Depi moun nan fèt an desanm mesye pwoblèm wi. Poukisa? Nou sèlman lakay yo gen grangou epi yo chaje pitit. Sa w tande a yon sachè chiko pou 24 moun. Yo pa benyen fasil, depi yo wè savon yo pete kouri. Yo tèlman pa eklere, gen youn yo te voye al achte yon kabann, rete yo rete yo wè l ap vin yon gwo sèkèy sou tèt li. Moun sa yo pa nan pèdi tan mezire, depi yo fin achte yon tenis yo wè l twò piti pou yo, yo mache avè l sou pwent pye. Epi yo pa konn anyen lekòl. Anba mizè gen youn ki te resi fè yon mwayèn 3, direktè a endispoze, yo mete twal nan kanè l, tout fanmi l kontan, y achte kado ba li. Lòt jou gon moun ki fèt nan mwa desanm ki te chita bò kote m, annik limen flach telefòn mwen an, l di, we, yo bay kouran! Ou pa ka viv menm kote a moun sa yo non paske yo gen twòp defo, y ap manje nan gode, y ap bwè dlo nan asyèt. Epi wonfle pase yo pa genyen. Lè yon moun ki fèt an desanm ap dòmi bò kote w, pa ta di se yon monflè kamyon. Depi w rive sou moun sa yo, w ap gentan konnen paske yo pa gen figi. Sousi yo anba babin yo, tounen yo vire dèyè tèt yo, zòrèy yo anba bra yo, epi bouch yo nan mitan lestomak yo. Gon fanm ki fèt nan mwa desanm ki te met 23 kilòt sou li yon sèl kou pou bouda l ka parèt wi. Men m felisite yo paske yo renmen travay depi yo wè pano solèy yo tonbe pase mòp sou li, yo panse s on seramik. Sa k pi mal la yo pa konn kòb, gen youn ki te gen 25 goud nan men l, li pran lari a pou l al achte yon machin wi, depi yo gon 10 goud nan men yo la, yo bezwen achte moto. Lè yon moun ki fèt an desanm malad, olye l al nan famasi, olye l al lopital, se nan yon prizon l ale, sa w tande a l kòmanse vale katouch tankou se konprime. Pi gwo pwoblèm yo genyen paske yo pa pase timoun, yo konn fè nenpòt 14 an nan vant manman yo, yo grandi. Nan vant manman yo. Yo rale. Nan vant manman yo. Yo pouse pwèl. Nan vant manman yo. Yo sòti tou fòme. Baba!